Granmoun yo toujou di konsa, chyen ki konnen w, se li k souke lake pou ou. Depi w leve ak granmoun, ou pa ka pa konn tande mo sa. Men anpil fwa, lè n tande granmoun yo ap pale, mwen menm, se kounye a m ap analize chak sa granmoun yo di se yon boul lò. Gade yon analiz. Chyen ki konnen w, se li ki souke lake pou ou. Si chyen an pa konnen w vre, li p ap souke lake pou ou. E lè n gade chyen, se yon bèt ki fidèl. Chyen an konn sant ou. Menm si lè ou t ap sòti, chyen an pa t wè ki rad ke ou te mete, ou te mete, men l ap fè kèk kout jap kanmenm wi lè w ap antre. Men, lè l vin pran sant ou, l ap wè ke se yon moun li rekonèt. Se sa k fè yo toujou di, chyen ki konnen w, se li ki souke lake pou ou. Si w konn lage yon zo devan l, lè l wè w, l ap souke lake pou ou. Si l pa konnen w tou, li ka menm touye w, li ka menm voye w lopital. Se sa k fè yo toujou di, chyen ki konnen w, se li ki souke lake pou ou. Se pou m byen di w, yon moun ki la pou ou, yon moun, moun, kèlkeswa moun ki nan vi w yo, rezon k fè m di moun ki nan vi w yo, anpil fwa, antouraj ou, moun ki nan bò kote w yo, fòk ou ba yo valè. Li konn pa sèlman manman w, li konn pa sèlman papa w, li konn pa sèlman madanm ou, mari w, mennaj ou. Ou konn gen yon kantite de moun ki la pou ou, de moun ki la, ki renmen w, ki vle wè byen pou ou. Kèlkeswa sa k rive w, yo la pou ou. Moun sa yo, se, li enpòtan pou w fè moun sa yo konnen ke, pou fè moun sa yo wè ke ou enpòtan pou yo. E pa lè yo ale. Se sa k fè, lè granmoun nan di chyen ki konnen w se li k souke lake pou ou, li pa sèlman sa vre, se yon pakèt. Li mande pou w al etidye l. Si w manke konprann, ou ka al Google li, Google ap di w. Chyen ki konnen w se li k souke lake pou ou. Gen de moun ki te konn la pou ou, nou te konn manje yon vye kasav nou ansanm lè n te lekòl. Nou te konn manje yon vye pèpèt mayi ansanm. Si kounye a ou vin devni a siksè, moun sa fò w sonje l. Lè nou wè chyen, nou wè chyen, nou kapab di se yon bèt ki pa engra. Se sa k fè granmoun yo di w chyen ki konnen se li souke lake pou ou. Se yon pakèt. Si yon moun ap devni, w ap ekri la définition chyen. Chyen an swa, m pa ba w manti, yon kaye p ap sifi paske chyen an gen yon pakèt kalite lakay li ki bon. Li se yon zanmi fidèl. E chyen an, m p ap ba w manti. Menm si w te nan fè nwa, depi l tande vwa w, li gentan wè se ou. Sant ou sèlman, li gentan wè se ou k ap vini. Se sa k fè, gen de kote ou ye, sonje moun ki te la pou ou a, zanmi danfans ou a, moun nou te konn manje yon bout kann ansanm, nou te konn kase yon marinad nou manje l a de, nou te konn manje yon vye pen sèch ansanm. Jounen jodi a, menm si lè bagay yo pa bon pou li, swadizan ke ou gen dwa di ou wè l pa sanble w, men sonje, moun sa, li te bò kote w. E nou gen egzanp sa trè klè bò lakay nou. Si prezidan nou an, se zanmi danfans li, nèg ki te sot nan nò parèy li ki t ap veye l, monchè, m pa di yo pa t ap trèt li non, men anvan yo pran kòb sa, yo t ap reflechi kenpòt de twa fwa. Se pa paske antouraj ou pa ka trayi w, men lè moun ki grandi avè w la, nou sot, nou bat mizè nou ansanm, lè bagay yo bon l avè w, lè bagay yo pa bon, lè ou gen kòb pou nou manje lekòl la, nou manje ansanm, lè m pa genyen, sa w genyen an nou manje ansanm. Jounen jodi a nou vin devni a siksè, gen de òf li vin jwenn pou ou menm, anvan l trayi w, l ap reflechi de twa fwa. E nan reflechi de twa fwa, sa ka rive, baj ou gen dwa gentan kase, li gen dwa gentan fè klète, jiskaske ou jwenn posibilite pou jete w. Chyen ki konnen se li k souke lake pou ou. Sa vle di, pa pran pòz sou moun ou, lefètke w ap byen mennen, pou bliye yon vye malere ki te la pou ou. Yon vye matant ou te genyen ki te konn soutni w, ki te konn ba w 10 goud alepòk, Menm se lè ou ka bay milyon 20 jounen jodi a, men toujou ba l respè l. Chyen ki konnen se li k souke lage pou ou. Bèl analiz. E sa m di yo pa sifi sèlman non. Ou ka al chèche la définition chyen. W ap konnen. Ok.